Hello, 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 hello mes amours. Welcome. Bienvenue nan Jen's Cuisine. Hi guys, welcome back to my channel. Jodi an la guys, mwen pote ti videyo pou nou. Videyo jodi an, mwen pral fè yon ti market, mwen gon videyo lasagna. Pandan m pral achte bagay yo pou m fè lasagna, m di, poukisa m pa pale avèk nou, pou nou kapab wè sa m achte, kòman mwen menm mwen achte. Avan ke m rive pli lwen, m ap salye tout abòne m yo, m ap mande nou kòman nou ye guys, mwen swete nou anfòm. M ap remèsye tout moun ki abòne a chanèl lan, tout nouvo abòne, tout abòne ki la deja yo. Mwen di nou yon gran mèsi, mèsi pou pataj yo, mèsi pou tout likes yo, tout kòmantè yo. E ou menm ki poko janm kòmante, m ap swete ke ou kòmante paske mwen gen yon giveaway m vle fè nan fen de lane an, nan mwa de desanm nan, si Dieu veut. So, si ou pa kòmante, non ou pap ka patisipe. So, m ap mande w pou fè kòmantè, pou non w ka fè pati giveaway sa. Paske se yon tiraj m ap fè, m ap chwazi nan lis de kòmantè yo, epi pou m pran non pou m kapab fè giveaway la. So, mèsi guys, mwen prale achte bagay pou m fè lasagna lan. So, m chwazi ke m vle mennen nou ansanm avèk mwen. So, pa bliye pou nou kontinye abòne, kontinye share, kontinye pataje, kontinye like, kontinye kòmante. So, this is my daughter. Nou konnen l deja, li toujou avèk mwen. Se camera girl mwen. So, kote m prale, li toujou ale avèk mwen. Pa bliye pou nou pase abòne avèk It's Naya Time. M ap mete l down below pou nou, pou nou kapab wè, pou nou kontinye al ba li support nou and show her the love. Thank you. Hey guys, welcome back. Mwen pote lasagna pou nou. Jodi an, mwen te gentan fè yon intro deja kote m montre nou kote m ta pral achte tout bagay ke m bezwen pou lasagna. So jodi an mwen pral fè yon creamy chicken vegetable lasagna. So men sa w ap bezwen pou fè lasagna sa. Mwen gen shredded breast chicken. Cooked already. Li gentan kwit deja. So se, kòman yo di sa, tete poul, breast lan. Tete poul lan epi ki cooked and shredded. Mwen gen zonyon, mwen gen lay ki se garlic, mwen gen yon ti farin ke m ap bezwen pandan m ap fè bechamel sauce lan. Mwen gen yon ti lwil oliv nan sa avèk bè. Epi mwen gen spinach k ap reprezante vejetab mwen. Mwen rache li, koupe l piti. Epi mwen gen chicken broth, m p ap mete l dlo, se avèk sa m ap fè bechamel sauce lan. Kounye a mwen gen cheese. Sa se mozzarella cheese. Sa se parmesan cheese. Epi mwen gen ricotta cheese. So se tout engredyan sa yo ke m ap bezwen pou mwen fè lasagna m pral fè a. Kounye a la mwen genyen dlo m k ap bouyi. Mwen mete sou dife an pou l bouyi. Epi mwen, apre l bouyi, m ap mete sèl, m ap ajoute lasagna ladan l. Apre sa pou m al fè pwosès bechamel sauce lan, epi pou m prepare cheese yo. Rete ansanm avè m pou nou kapab wè kòman m ap derape. Ok, mwen mete sèl nan dlo an. M pa mete sèl twòp, pou pa sale. M pral ajoute fòs lasagna m ap fè an, m panse 9, but m ap mete 12 nan dlo a. Si an ka ta gen ki kraze, fè si ke ou mete lazanya a bouyi pou l pa bouyi twòp, pou l pa kraze, pou l pa twò mou, paske ou konnen lè w al mete l nan oven nan pou l kuit, pou l pa, l ap kontinye cook, so l ap vin yon ti jan twò soft. So pa kite l nan dlo a twòp, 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 pou l kraze. 6, 8. So mwen mete 12. Si an ka ta gen youn oubyen de ki kraze, sa la toujou. So, m ap kite l kontinye bouyi. Epi m ap kòmanse fè sa. Ou pa mete dife an twòp twòp. Kounye la mwen ajoute yon ti olive oil. Mwen mete zonyon an. Yon fason. M swè zonyon parèt anpil, li pa vrèman anpil vre. Yon medium zonyon. Yon medium li ye. So mwen ajoute zonyon an. Fò siveye ke dife an pa twò wo ni twò ba pou yo pa brile. Sa pito. Ajoute bè a. Leve mou pou pa sale l, paske mwen itilize unsalted butter. Yon fason pou l pa, ou konnen m mete sèl nan noodles lan. Epi m pral mete cheese, lòt bagay yo gen sèl, so you don't wanna have a, ou pa bezwen yon lasagna ki sale. So, ou ka itilize unsalted butter, oubyen veye men w lè w ap mete sèl pou pa mete twòp. Fè manje w, of course, dapre jan ou vle ou menm ou renmen l taste. So, pa bliye si w pral gade videyo sa a, premye fwa ou pral gade channel mwen an, pa bliye si w poko abone pou abone. Kounye a mwen mete lay la. Mwen ajoute lay. Ou konnen lay yon ti jan renmen boule, ou pa renmen mete lay ou yon ti jan sou gwo dife pou li pa brile. Pa bliye tou pase al swiv mwen sou Instagram, Jen's Cuisine, Facebook Jen's Cuisine. Pandan m ap fè videyo sa a tou, m vle yo bay yon shout out avèk Leila Jacques. Leila Jacques, se ou menm ki te ban m ide videyo lasagna sa a. Ou mete yon ti farin pou ka, lè w ap fè sòs lan, pou ka yon ti jan thick. Lè m t ap reprezante lòt bagay yo talè an, m te bliye fè nou konnen ke m pral ajoute half and half avèk a little bit of heavy cream. Some heavy cream and half and half. Pou m fè sòs bechamel lan. So, kounye a la mwen, you wanna kite zonyon an ti jan pa brile, but kite l kwit, koulè l ap chanje. L ap gon bèl koulè lè li pare. Lasagna, men mwen renmen vegetable lasagna. So kounye a la, pandan zonyon an ap pran koulè, veye pou pa brile, m ap retire lasagna nan dlo a, paske mwen pa vle pou li twò kuit. Mwen retire l paske ou pa vle pou lasagna a kuit, twò twò kuit. Li gentan bon la kounye a. So ou retire l, epi ou mete l, ou vide yon ti dlo sou li, yon fason pou l pa kontinye kuit. Epi pou l pa kole tou. So kounye a la, l ap rete la. M ap rete tann li pou m fè lòt pwosès ke mwen genyen pou m fè. So, ok guys, so kounye a m ap mete chicken broth lan. Yon kòp edmi. Sa depan de ki fòs w ap fè a. M pa renmen mezire non, but m te renmen pou tout bagay yo, m pa mezire prèske mwen menm. But, mete half and half. Tou mezi lasagna w ap fè a. And then some heavy cream. Okay. And then now, m ap ajoute the spinach. Everything's already washed and koupe. Mwen gentan lave yo epi mwen rache l byen rache. Paske m pa vle pou videyo an twò twò long. So kounye a la m ap kite sa sou dife an. Ou ka ajoute yon ti pwav. Tou piti, epi yon ti, ti, ti sèl. Epi kounye a la, m ap kite l sou dife an la. L ap vin creamy. That was the purpose pou farin nan. Ti farin nan m te mete a pou l ka thicken it. So sa ap rete konsa la kounye a sou dife an ap thicken. Pandan se tan mwen pral prepare the cheese. M ap ajoute, ou ka mete yon ze si w vle, men mwen menm m pa manje ze. M pa mete l, but ou ka mete yon ze. Pase ze, m pa manje ze en. Fò m ta, si pou m mete ze a la, fò m ta, nou konnen. Ayisyen nou. Nou pa fye ze ki pa, bagay, fò l gen sitwon bagay ladan l. M pa manje ze. So m prefere bypass the eggs. So mwen ajoute ricotta cheese. Si nou t al avè m nan market lan, w ap wè m te achte ricotta cheese. Kounye a m ap ajoute nan cheese, sa se mozzarella cheese. Epi m ap kite yon ti mozzarella pou m mete sou lasagna a. Kounye a sa se parmesan cheese. Epi kounye a, sa a pa bezwen al sou ni dife, ou just ansanm ou bwase yo. Until everything is come to. Ok guys, kounye a la, as nou ka wè, spinach sauce lan li pare, creamy. Mwen e preheat the oven nan te gentan preheat a 375 degre. Mwen pral mete lasagna a nan oven nan pou 40 a 45 minit. Kounye a la m ap lave men mwen pou mwen al fè asanbleman lasagna a. So mwen lave men m, mwen pa itilize gan pou m fè sa paske m pral mete men m nan dlo avèk gan ap retire mete. Ou konnen gan se yon bagay plastik, m pa ta vle pou l pèfore pandan m ap fè sa a pou l tonbe nan lasagna a. So m itilize men m. Depi men w pwòp, ou ka itilize men w. So, kounye a la, sa m pral fè, mwen pral met aplike spinach creamy sauce lan anba nan dish, nan baking dish lan, pou lasagna a pa kole pa anba. So, mwen fè aplikasyon an konsa, mwen mete l, epi mwen pral mete layer lasagna a sou li, jan m ap fè la, mwen aplike l konsa, epi mwen pral mete cheese lan sou li, cheese nou te wè m t ap mix lan, byen soften li, mwen mete l sou li, epi fè sure ke ou gaye l sou li, pou tout pati lasagna a ka gen cheese. Apre sa, ou mete shredded chicken nan sou cheese lan. Lè w fin ajoute shredded chicken nan sou li, ou mete yon layer spinach creamy sauce lan sou tèt chicken nan. Kamera a te mouri nan men mwen, batri m te dead, m pa t janm te wè sa. So, gon layer ke m reaplike, ke nou p ap wè. Dezyèm layer lan, apre m fin mete chicken nan, nou p ap wè kote m mete cheese sauce lan, epi avèk spinach sauce lan. Ok guys, kounye a la, sa se dènye layer lan. Kòm mwen te di nou deja, nou pa t wè kòman m te mete dezyèm layer lan, sa se dènye lan. E ou aplike dènye lan, ou mete chicken, jan m te di nou an. Kounye a ou aplike dènye layer, ou mete lasagna, epi kounye a ou mete rès cheese, spinach sauce lan sou li. Epi ou fè sure ke ou mete l sou tèt li, ou gaye l byen pwòp. Epi kounye a la, ou pare pou al mete lasagna a nan oven nan a 375 degre preheated li, 375. Epi kounye a mwen ajoute rès mozzarella cheese lan nou te wè m te kite an. So se li menm sa mwen mete sou lasagna a. Kounye a mwen pral mete l nan oven nan. Yon bagay ou ka fè, avan w mete papye aliminyòm sou li, si w gen toothpick ki clean, unused, and I repeat, unused, clean toothpick, si w gen ti bokal la ki vini avèk yo an, ou ka pike sou tèt lasagna a avan w mete papye aliminyòm nan pou aliminyòm nan pa stick nan cheese lan, li kenbe l a yon wotè, li pa kole sou cheese lan. M pa t genyen, so m mete l konsa, but si w ap fè sa nan fiti, ou kapab fè sa. So, n ap rete pou nou ka jwenn dènye pati a. Stay tuned, guys. Lè m ap manje l, ni makawoni lè m fè l tou. But sanble m kite l on ti jan rete twòp, anlè a on ti jan parèt twò, twò, twò nwa. But m renmen lè anlè tèt li crispy. So, se konsa, lè m retire l nan oven nan li parèt. So, m ap kite l chita la pou yon ti tan avan m koupe l, epi m ap montre nou the finished touch. So, m ap di nou yon gran mèsi ak tout moun ki pral gade videyo sa, ki pral pataje, ki pral like. E ou menm ki poko abòne, pa bliye avan w fin gade videyo an pou abòne. Epi pataje a yon zanmi, yon kouzin, yon tantin, yon fanmi, yon sè de legliz ou, yon frè de legliz ou, moun ou avèk nenpòt moun ou fè rankont sou vi w. So, m ap di nou mèsi, yon gran gran mèsi, guys. E si w gen yon ide videyo tou, ou ka pataje li nan kòmantè yo. So, pa bliye pou nou like, kòmante, pataje, epi m ap wè nou nan yon pwochen videyo. Thank you, guys. Bye! Mwah!